pawòl fanm. M pa t di w moun sa yo, yo toujou gad moun sou aparans. E granmoun visye. Kounye a ou pa wè kote l mete w? Pwoblèm pa w. Enben sista, m pa ka fè anyen, èske se fi an ki fè sa? Se manman l ki lakoz? M kwè m tande chèf la di lè, fin ban m nimewo a non. 26 42 66 57. Lè w rive, lè w rive. Mesye se enjistis li ye, se enjistis li ye mesye. Talè w pral konnen. Oh mesye poukisa mesye? Se pa ka. Kisa ki pase sa chèf la? Oh, chèf la bay zòt, oh. Ebyen, nan pran swen bò isi a? M pa zenglendo non, chèf la. M gon vizit, man. Be. Kòman w ye? Pa gen anfòm ditou. Cheri, w wè kijan manmi w mete m nan prizon? Babe, ou pa bezwen pale, m konprann tout bagay. M gentan konprann tout bagay. M pa konn kisa pou m ta fè ankò. Men ou mèt kwè nan mwen cheri, m ap chèche yon fason pou w soti kanmenm babe. Ou mèt kwè nan mwen, kwè nan madanm ou, m ap retire w la kanmenm cheri. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, met nan tèt ou ke madanm ou renmen w. Ok? M pa ka pa bay tèt mwen pwoblèm paske jan akizasyon sa yo mete se yon akizasyon ki lou li ye. Ok lou, men cheri ou pa inosan, wi ou inosan. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, kwè nan mwen m ap retire w isi a, ok? M ap fè tout sa k posib de mwen menm pou m retire w isi a. Si se yon avoka pou n pran, n ap pran. Si m ka fè yon mwayen tou pou m retire w. 2 minit m te ba ou wi. Silvouplè, silvouplè, fè yon ti tann. Silvouplè. Ok cheri. M ap fè tout sa m kapab pou m retire w isi a. Dakò? Men antouka, fòk ou pran avoka pou mete sou dosye a paske sinon m pap soti isi a. Babe, ou konn afè avoka pou mande anpil kòb. M pa gen kòb nan menm cheri. M pa gen kòb. Men m panse m ap fè tout sa. Men m mèt prete si m pa jwenn prete. M pa konnen. Bondye ap ede nou soti la paske Bondye wè nou inosan, pa vre? Pa dekouraje babe. M vle w konnen ke. Lè w rive chèf, lè w rive. Madanm ou renmen w. Freo, sa k gen la? Apa m la sista, m ap bwè prizon pou sa m pa konnen. Pou sa w pa konnen, ou t met tèt ou ladann. Ou te ka wè granmoun sa yo, e ladan yo ta vle antre, yon sèl bagay, ou renmen fanm, ou renmen fanm. Poukisa la? Konnen moun malerèz sa yo, ou konnen, ou pa konnen. Antouka, m ap ba w nimewo, fòk ou chèche yon avoka pou mwen. Gad sa m ka fè pou ou, men ou k met tèt ou ladann, m pa kwè m te ka fè anyen pou ou non. Men si se pa sè m ou ye? Enben sè w ye m pa t pale w. Èske nan vòlè yo arete m? Èske m pa t pale w? M pa t di w fanm sa fò w kite l? On vye bann moun malerèz y ap vin pran pòz yo sou ou menm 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 ou mete w byen ba devan yo. Poukisa? Pa gen bagay sa. Yo pa rekonèt ou e granmoun nan k ap pede pale anpil la. Nan moman e pa sa l ye. Nan moman e pa sa l ye. An e fanm nan. Ebyen fi an se mennaj mwen li ye, e pa avèk fi an m gen pwoblèm, se avèk manman, se avèk fanmi moun yo. Ebyen w pa konnen depi manman n pa vle w fò ou menm ou mete w nan yon sitiyasyon pou w wè kòman w te ka, kòman m ta di sa, degoute l. A men paske w pa t ka degoute l wè kote w ye kounya. Èske w pa wè kote w ye? W ap ede m oubyen w p ap ede m? Oh, kòman m pa ede w la? M ap ede w jan m kapab, men m p ap fè san sot nan wòch. M tou di w sa. Ah, konnen. Depi avan m pa wè w. Ah, m pa tèlman renmen al lòt bò a. Poutèt sa, e, li vin twò derespektan, ou wè sa m di w la. E konsa l ye. Wi, ou pa di m non. Ou te di w ap ban m nimewo, ou pa ban m nimewo a non. Wi, m ap ba w nimewo avoka, ou al nan kabinè, w ap eksplike l ka a. Epi pou misye ka vin vizite m la, dakò? E nimewo a se 36 24 62. Lè w prèske rive wi chèf la. Pa gen pwoblèm non kòmandan. Menm tan ou pa ka gen pou pale non pawòl fanm. M pa t di w moun sa yo, yo toujou gad moun sou aparans. E granmoun visye. Kounye a ou pa wè kote l mete w? Pwoblèm pa w. Enben sista m pa ka fè anyen, èske, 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 èske se fi an ki fè sa? Se manman l ki lakoz? Bon kwè m tande chèf la di lè fin banm nimewo a non. 26 42 66 57. Lè w rive, lè w rive. Bon m panse ou rekonèt li lontan, ou ka konn ki jan de moun li ye. Paske menm matant mwen l pa respekte. Bon mwen menm m pa ta vle fè dega paske mwen menm paske mwen pasyans mwen pasyans mwen pasyans mwen pa tèlman anpil non. Paske ou wè mwen menm depi yon moun pran sa avèm e bal met sou li ou wè sa m di w. Oh ou pa ka aji konsa, kenenpòt bagay moun fè ou pa ka pouse met bal sou moun nan. Tout sa e poutèt Landou m pa fè sa paske Landou mouri sa byen fè m mal bon. Menm ke ou ka fè m bliye Landou la. Cheri, ou konnen m renmen w. Ou pa bezwen pale de Landou, paske Landou gentan fin mouri, ou pap jwenn li ankò. Men fò m toujou pale de li cheri, paske si se pat li menm, bon, m tap ka kwaze avè w. E vre, si Landou te la m pa tap ka la. Men, sa dous tou. Boul sik. Ay, se yon siwo wi. Siwo? Li dous anpil? Wi. Yon bon siwo myèl la wi. Chaje. Bon bebe, ann ale, ann ale cheri. Kò pou fè frekan. M wè w ranje kò pou fè frekan. Yon sèl bagay m ap fè w konnen, si w pa bese w, a, w ap resevwa katouch nan men komisè a. Apa w wè, ou wè lè zam nan te sou pye l la? A, hum. Tankou komisè la ou wè ki te vin la avèk zam ni an, ki rale l sou mwen, ou wè m pa al fè plent lapolis pou li? Bon e komisè l ye? Komisè l ye. Lapolis konn fè plent pou lapolis, ou wè l fè plent pou lapolis? What the fuck li se komisè? Li m gon m pa gon papye nan menm ki di m li se komisè non. Mwen menm piske kay la se kay mwen li ye m bay aksè ke l ka rantre la. Li ka rantre la an gran jan. M pa gen pwoblèm pou l rantre la paske se kay ou. Men m gen pwoblèm poutèt li rale zam sou mwen. Ou wè si mennaj mwen pat nan prizon. Li pa rale zam sou ou, li met zam ni sou pye l. Li met zam ni sou pye l. Moun konn mache a zam. E pa ti bezwen m bezwen gon zam tou pou m fè w poze w nan kay sa. Ayayay mwen. Jou m gon zam, m pral pale ak komisè a pou m fè l bonm yon zam. Pou m ka fè w poze w. Paske m wè w prèske pou moute nan tèt mwen nan kay sa. M fin pèdi Lanndou, m wè w soti pou fè tèt mwen cho. On vòlò touye pitit mwen, li nan prizon kounye a ou mande manje m. E manman w m ye wi, la m te pote w. Han. Depi sou wè sa madanm, ban m di w yon pawòl. Kiyès ki madanm nan? Eskize m manman. Han. Si w wè sa, ban m di w yon pawòl. Hum. Ou wè lè w achte zam ou an, ou wè w fin. fin pèdi Landou, bat pou pa pèdi misye a tande. Sa achte m ap achte l. Komisè a ka ban m youn gratis. Paske, paske mwen m ap fè komisè a tiye m tou. W ap fè l tiye w? Wi, m ap fè l tiye m tou. Paske mwen, m pa mouri, je m klè bagay yo pa pase sou mwen anndan kay sa la. Pòt la frape. Kay sa e pou moun nan li ye. Antre non. Oh sister. Wi, sa k gen la menm? M la wi. Ou tounen isit la ankò? Manmi, ou pa tounen. Men ras vòlò sa yo, nou tounen. E pou m tounen menm madanm. Bann asasen, nou tounen la ankò? Pou m tounen. Epi tou menm, wi, sista, m tande w ap di sista. E pou ou a manman m vin la wi. E pa w fè menm jan a manman w. Wè, kounya, ou mèt mete pou li. M ap mete pou nou, e pa pou li m ap mete, m ap mete pou nou. Ou vin pou li tou. An ou pran frè m nan ou mete nan prizon, epi tou menm menm, ou kwè m tande te menaj. Ey, kote w konn wè kriminèl libe libè nan lari? Sa k di w te kriminèl? Sa k te apwouve w l te kriminèl? E devan de je m ak de tou zòrèy mwen te pale l te di konsa l ap regle l An si l di sa, pitit ou mouri fòk ou pran li poutèt sa. E se li M pap chita non, m pap chita, m tou nève, m pap chita. M pap chita. Enben ou kwè e menm nou menm nan. E pa menm nou menm sista. Epi kòman fè l nan prizon e pou ou la nan prizon ou pa ka al wè l. Ey, sa w gen w ap achte figi l la? Sista banm di w yon pawòl, banm di w yon pawòl. Di m kilè. M ta renmen konn kilè w al wè l. Li pa vle m sòti. E lè m fè ti pa chat m al wè l. Ki an e vre ou konn al wè l? An ou kenbe l pou w pa soti, ou konn sa w fè a byen wi. Ou konn sa w fè a byen madanm. Paske kriminèl e nan prizon li ye, kriminèl, plas kriminèl e nan prizon li ye. On kriminèl touye pitit mwen m mete l nan prizon 1 pwen 7 tou. Epi ou wè si w konn sa, m pap pran avoka, m pap pran anyen, m pap pran anyen, epi fòk li lage. Si l pa, sinon sa, m pa konnen, w ap cho. M ap cho. Bon m di w ap cho. Mwen menm sa, gade bon m di w pawòl, bon m leve kanpe. W ap cho, w ap tèlman cho, kay w ap pran w pap ka ret ladan l. E frè m ye, lè w pa konn moun ou pa ansa moun. Ey gade m byen. Ou pa ansa moun lè w pa konn moun, e sa m di w. si mwen menm sa w wè la, si w ka ban m cho. Sa m gen m pap mete w cho a. Jan w mete l cho ou mete l nan prizon mwen m konsa tou m ka mete w cho epi m mete w nan prizon ok. Li pa inosan cheri. Li pa inosan. Li pa inosan. Li tire pitit mwen prizon. Sa k di w sa? Kote w te wè sa? E wè ou menm, veye pou w pa swiv li tou paske m gen komisè dèyè m cheri. M gen komisè dèyè m cheri. Bon konn moun. E nou te wè kòm m pa konn kòman w te wè li. Men sa k ap fè manman m fè meni katon sa. E li k ap fè manman m. E li k ap fè vann mwen. Katon an. Li rele m chè. Bon wè katon sa, e li fò visye a. Katon m rele m chè mèt chè mètrès pou mwen li ye. Ou granmoun ou visye, ou tèt yon ti katon yo ba ou. Ou tèt yon ti katon. Pou ta pran katon sa. Li deja granmoun sista. Ou tèt yon ti katon. Pou ap bat kò konsa pou ap fè visye granmoun. Ou pa wont? M wont pou ou mwen menm. An nou parye m wont pou ou. E katon sa, katon sa ka fè w fè visye a mwen menm. Wa wè. Ey, katon an se pou mwen li ye, li rele m chè mèt. M ap kase katon. W ap kase, m ap kase katon. Wi, m ap kase katon. E pa katon an ki fè w ap fè visye, ki fè w met frè m nan prizon an. Bon mwen m ap wè. Prizon w bezwen M ap wè mwen menm. M ap wè. E wè tounen m tounen la dife m ap mete. Nou fè m cho! Ok. Dife m ap mete si ni ou menm ni manman w. Bon mwen. E katon sa kase. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè nan kay sa. M pa konnen, m pa konn sa pou m fè nan kay sa non mwen menm. Kounye a ou fè l vòlò katon m nan? E pa mwen menm ki fè l vòlè katon non. E pa mwen menm avè w, n ap dezòm pèdi. E ou menm ki di konsa ou e katon k ap. Ou wè? Depi w leve men sou mwen nan kay la m ap rele polis. W ap rele polis, m pa gen polis dèyè m tou. M gen komisè dèyè m epi tou m ta vin pè ti grenn polis. Ti grenn polis. Gade ou wè m pral fè komisè a al chache katon an nan men vòlè a. Ras asasen sa. Mwen menm pa pral chèchel non ale wè yo gen zam lakay yo toujou pou yo pa tirem. Men kanta pou komisè a map fè komisè a konn sa. Gade kijan Gad manman kriye pou katon. Bagay sa e ri pou m ri. Gad jan manman visye. Gade mizè m gade mizè m. Manman ou serye? Woy! Woy! A e wè, wè granmoun rizyèz pèmèt m di w sa, lè Landou te mouri an ou pa t kriye pou li konsa w ap vin kriye pou katon. L ap kriye pou katon pitit. Ebyen n ap fin kriye granmoun nan. Sa gen la? Mezanmi. Men fò sispann wi mezanmi, fò bagay sa sispann. Kounye a fin gen yon lanmò fèk pase, epi kounye a la w ap fè yon rezon pou mouri ankò. Woy, woy, gade mizè, gade mizè. Sa gen la? Pou katon l ap kriye. Gade tounen, gade tranche, woy, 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 woy. Gade l leve. M sezi bagay sa wi. Mezanmi, mezanmi, kite m kriye, kite m kriye, e mwen konn sa m pèdi, e mwen konn sa m pèdi, mezanmi. Sa m fè mezanmi. Woy, woy, woy. Woy, woy, woy. Woy, m konnen wi bann vòlò. Bann vòlò. Mwen asasen. Yo touye pitit mwen. Kounye a men yo pran gason m. Men yo pran gason m. Oh Bondye. Sa m pral fè Jezi? Kòman m pral fè al achte? Men yo vòlò gason m. Ay. Woy. Woy. Gad yon doulè. Woy Jezi. Woy Jezi. Woy Jezi. Woy. Ap kriye pou katon sa a toujou an ale kous. Ale kòw. Banm sandal la. Ann ale, ann ale m ap fè tankou timoun piti. Woy. Bann vòlò, bann lougawou asasen. Mezanmi wo, mezanmi wo, pito m pa t voye pitit sa lekòl la, gade mizè. Pito m pa t voye l nan inivèsite a pou l t al kontre ak vagabon voryen sa. Kounye a men lòt la vini l touye lòt nou, men lòt asasen an vini l pran katon. Antouka bon fò m souye, fò m siye je mwen. Men m pa konn si pa gen lòt k ap vin la. Bon, pa wè m ap kriye. Matant, sa gen la? Oh, manmi! M gen pwoblèm, m gen pwoblèm. M gen pwoblèm, komisè, m gen pwoblèm. Sa gen la? Woy! On demwazèl ki vin la, m tande e sè asasen an ki touye Landou a. Li rape katon an nan men Ah manmi, men manmi ap kriye pou nou bay se manmi an genyen. Ah manmi, manmi kòman pa soufri non manmi. Ah manmi, mwen pe manmi. Li pran katon an kouri Ah manmi, ou pa bezwen kriye manmi. Konbyen konbyen te ti katon manmi? M pat gentan verifye l, m pat gentan verifye l. Ah manmi. Li vòlò anpil. Ah manmi, ah manmi, ou pa bezwen ap kriye pou katon wi. Manmi kòman pa soufri non. Manmi bon, manmi, m ap ba w youn ki gen doub sa k te sou li a. M ap ba w youn ki gen doub. Kòman pa soufri manmi. Ou gon yon bèl, yon bèl ti, yon bèl ti, yon bèl ti kouzin w lage nan men m. Ap ban m yon lòt. M ap ba w yon lòt. Men ban mwen. M ap ba w youn ki gen doub manmi. Manmi, wè sa gen doub. Wè sa, li gen ameriken sou li, li gen ayisyen sou li, li gen tout. Ki e sa, ki nimewo ki. 51 95. Ouvè kò w, ouvè kò w nan peyi a manmi. Ou wè depi w avè m, gade m. Men lòt katon ke m pral fè pran. Manmi bile katon sa, bile katon sa m ba w lòt. Men m pa ka kite l pou li mwen. Ah manmi, wè m gen menm gen pèso la tou manmi. Ou pa bezwen pèso, ou wè. Manmi, lajan. Men l ap mete l anndan kòm souvni, se lajan yo ye wi. Lajan men souvni. Ah, ah gen tout wi ah. Manmi pa gen kriye pou lajan non manmi. Kounya wap sispann kriye, wap kriye pou katon. Manmi ouvè kòw wi. E lè m ba w katon yo depanse lajan yo, pa kite lajan yo fini depanse yo. 51 95. 51 95. Manmi, m gen moun ouvè kò. Enben, bon m kite nou la non. M ap marye a madanm mwen paske m kòmanse. M kòmanse vin la twòp m bezwen ret lakay mwen a madanm mwen. Ou dakò madanm? Manmi m ap ba w adrès la depi w vini lajan w ap chita tann. Maryaj se maryaj respekte pa tout moun respekte pa Bondye nan syèl la. Alò si w chwazi marye e pi bon bagay la w ka chwazi fè la. Pa fòt mwen non si w wè vwa mwen grave konsa nan kriye. Nan kriye w kriye konsa. Pou katon an vwa m vwa m vwa m tòtche. Manmi w pa byen kriye pou lajan m di w kapab pa soufri manmi. Frè m kòman m te fè konnen si m ta jwenn yon lòt katon. Manmi depi w gen pwoblèm li rele m sèlman manmi. Manmi mèsi anpil wi komisè m nan. Men kòb la parèt wi. Ebyen w pa met kòb. kòb nan tenten non. Poukisa e pa nan pòch ou met kòb la? Non. Te manmi an sere lajan tande. Sè dènye tan vòlè mache sou moun twòp. Ebyen kounya fò w ta fè yon fason pou nou ta jwenn lòt katon an. Ah pi de lòt katon sa m pa bezwen al tire moun pou yon katon. Non fò n al pran nou pa bezwen tire l. Ah wè m gen gwo san manmi. Gen gwo san. Si l pran kòb la sou katon an l pral retire vòlò a nan prizon ou konn sa. Nou gentan mete youn nan prizon. Ann ba yo chans pou yo viv. Kite yo viv. Ba yo chans pou yo viv. Kite yo viv. Landou ap reviv ankò? Landou gentan Èske m ap rejwenn Landou ankò? Manmi, nou fè tout mwa. Sa w gen ou gen paspouki pou yo a? Ay manmi, kèt manmi, wè, m kòmanse fatige manmi, m ap oblije ale wi. Sa vle di ou pa pral gen katon pou mwen? Manmi, m pa ba w yon katon ki gen doub. Sa w bezwen ankò? Bezwen plis lajan? Non, e pa poutèt lajan, men katon pa ka ret nan men n. Kite katon an, èske gon lòt pas katon an? Demwazèl la pa ka ret a katon an, demwazèl la pa ka ret a katon an. Mwen, si w pa pral dèyè l, mwen, fò m fè tout fason. Manmi, chak moun vin la, se yon dezòd. Aprè m vin la, pitit fi ou ap fè dezòd avè m. Èske w pa ta prete m yon zam pou m te ka al chèche katon? Ok, mwen, m ap vin yon zam pou ou. N ap retire dezòd nan anndan kay la. M ap vin yon zam pou ou. Ok? Vin a yon zam pou mwen, pou si l parèt la ankò, m flanke l yon katouch tou. Epi kounye a m ap di e vòlò l vin vòlò paske l vòlò yon katon deja. Yo touye pitit mwen, kounye a yo parèt yo vòlò katon m. Mwen dakò manmi. Hein? Men manmi, bon, mwen jere jou mwen al jou. Enben m anndan, m pral fè yon ti repoze m la. Ou ret avè nou? Ah, m prale. Pou konsole granmoun nan. Vin chita manmi. Hey. Ou twò timid toujou? Nan kisa? Ah, ah banm love la. Wi cheri, lè nou marye, lè nou marye nap alèz. Map bay matant ou tout lajan sa. E pa mwen bay yo, e matant mwen bay li wi. E levanjil ou ye, gade ti cheve ou. Kòb bak ki al nan pòch matant mwen e pa nan pòch mwen la. Ebyen nan menm fanmi an li ye, e pa nan fanmi m li rete non la. M pa gen pwoblèm, kòm e la m ye avèl. Men sere yo fon m pap jwenn kòb yo. Ah map baw, map baw doub lè w marye. Aprè lin de miel la. Dakò. Gade aprè lin de miel la fò ou ouvè pye w tout lajè, m wap pede bagay yo. Ay. Nap fè tout bagay nèt cheri. Fè tout bagay nèt? Ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm ti bo sou kote bouch. Retire pousyè. M pa okipe w. Ah enben ok. Enben fò m ale, m pap ka rete non. Lè n al mete m deyò cheri. Dakò. M ale manmi. Matant m ap vini. Wi pitit mwen. Bondye beni nou. Se kòman nou ye nan ti sa? Èske nou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nan lavi nou deja? Kiyès Jezi wap pale la frè? Jezi ki te vin mouri sou le bwa di kalvè jis jounen jodi a pou nou te kapab gen lavi a. Èske bon, m pral abiye m pral m pral degaje m poutèt tout bagay sa. M pral eseye di mesye sa ki ki tounen yon pen sa pik wa chak m rankontre avè l ki toujou ap pale. Bon bon pou mwen menm sanble lè mesye a rankontre avè m l ap pale. Sanble l gen dwa wè avè l tou gen dwa konn wè m ap pale a mesye a ki koz li panse se nan yon bagay ki koz li di sa. Poutèt depi lè m te di l m ap soti m wè l byen move. M ap soti wi depi m jwenn avèk yon moun m ap klase l m pap joure l non m pap joure l poutèt sa pa nan mwen m pap joure l m ap sèlman jwenn ansanm avè l m ap di l konnen m ap kite kòm li pat ko janm rele m non m ap di l li pa bezwen rele sou telefòn mwen ankò non si m wè avè l m a salye l m pap nan plede kanpe pale avè l sanble lè m kontre avè l lè m ap plede pale ansanm avè l sanble gen kèk moun ki gen dwa wè ki di mari m sa paske Serye m sezi wi depim ansanm avèk marim li poko janm eseye leve men sou mwen non kounya gade sal fè mwen retire rad sou mwen m pral soti fòm kontre avèl jodia m pap kite jodia pase non fòm jwenn avèk li menm poum pale avèl. Epi Jezi te vin mouri konsa moun ap mouri nan peyi a konsa brother. Non. Byen di ou pa men men sa ki Jezi. Men Jezi m nan nan telefòn nan. Non, Ti mesye, banm pale avèk nou. Nou menm jèn gason k ap viv jounen jodi a, fòk nou wè ke pa rete tan ankò. Kisa ke m vin di nou? Mwen vin di nou, prese, remèt Jezi lavi nou. Banm di w yon bagay Patizon. Remèt Jezi lavi nou. Depi maten m chita la m ap bwè ti gwòg mwen. Zanmi m, kite mwen pale avè w, desann tansyon w. Zanmi m, kite mwen pale avè w. Yo, Patizan, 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 fon ti koze avè Jezi w la monchè. Mwen konseye w, remèt Jezi lavi w. Kiyès Jezi w ap pale de li a? Antre legliz zanmi m. Sa n ap fè yo la, yo p ap itil nou yon mèd. Sa n ap bwè yo la, yo p ap itil nou yon mèd, mesye. Se antre legliz la, al remèt Jezi lavi nou, ale priye konsa, lè Jezi vini, n a va fè wout la ansanm avè l. Men, si nou rete konsa, kote, lè Jezi vini, kisa n ap fè? Lè Jezi vini, kisa n ap fè ti mesye? Kiyès Jezi? Pati ban m di w yon bagay byen. Lè Jezi vini. Èske w ap tande men? Èske w ap tande m? Kòman n ap soti nou? Èske w ap tande m? Kòman n ap soti nou a sa ki deja remèt li? Ban m di w yon bagay, èske w ap tande m? Ou konn sa k pase men? Lè Jezi vini, blòdè. Non. Lè Jezi vini, Jezi pa t vini pou moun nwa yo menm. Se pou moun blanch yo te vini. Jezi, kote w jwenn avèk? Non, kote w jwenn avèk bagay sa w te di a? Zanmi m, m ap di w sa, retire sa nan san w. Pa di sa ankò. Patizan, ban m di w yon bagay byen, blòdè. Ban m di w yon bagay byen. Jezi pa t kreye, Ban m di w yon bagay, frè m. Ni nwa, ni wouj. Non, e pa pou moun blan, e pa pou moun nwa yo Jezi te vini, monchè. Non, zanmi m, frè m. Li pa t vini pou moun nwa yo. Mwen konsidere w. Epi moun ap mouri konsa. Remèt li lavi w. E konsa, w ap gen yon lavi ki p ap janm fini. Depi maten, m ap bwè tafya m wi. Remèt, remèt Kris lavi w. Menm mwen, m pa janm jwe non pou m pèdi. M poko janm konnen m jwe non pou m pèdi. Ou wè tan pou m pa ta genyen fanm sa, m ta prefere gate l. M ta prefere elimine nèg sa oubyen m elimine fanm nan. Non, m pap ka elimine fanm nan non. Paske m renmen l. Men m ap fè yon jan kanmenm. Paske m pa konn nèg lan. Pwoblèm m genyen m pa konn nèg lan. Men m ap fè misye pèdi fanm nan kanmenm. M poko janm konnen mwen mwen jwe pou m pèdi. Mwen menm Newman. Mwen menm? Non. Sa pap ka pase konsa. Yon fanm m tèlman renmen, tout tan m ap dòmi, e avè l sèlman m ap panse. Epi jodi an, se nouvèl sa yo rele m li ban mwen. Non. Sa pap rete konsa.